Mwen menm a Fednaelle nou te konn pale, li t ap swiv mwen sou IG, Fednaelle te swiv mwen anvan, apre sa m vin swiv li antanke peyizan m. M te apresye Fednaelle pou tout sa k t ap pase l sou entènèt. M te gen kè sansib pou li pa rapò de sa k te konn ap pase l. What up tout moun kouman nou ye? Non pam se Claoudino e pa bliye ou sou chanèl Claou Media. Se toujou avèk yon kè ranpli de jwa chak fwa mwen wè map pote yon video pou nou sou chanèl sa. Jounen jodia nou te gen chans pale ansanm avèk Djoulie live kote nan live sa Djoulie ta pral reponn kesyon apwopo de voice li ki nan lari kote lap pale François Fednaelle mal. Djoulie tou ta pral reyaji sou dosye Widiana ki te fè yon live kote nan live Widiana, Widiana tap kriye, li tap fè konnen ke yo mete yon pakèt tach sou do li ki pa verite. Ebyen Djoulie avili Widiana e nan live sa Djoulie site on pakèt non gwo atis ki kouche Widiana. Se pa mwen menm ki pral di w, men se Djoulie menm ki pral eksplike w. Li pale de Milova, li pale de Fednaelle e li pale de Widiana. Nou konnen Djoulie, Widiana, Milova yo te gen yon gwoup ke yo te fè, e se yon gwoup tripotay. Ebyen, Djoulie di tout bagay ki te konn pale anndan gwoup sa, li esplike kòman medam yo yo menm yo te konn ap pale François Fednaelle mal, espesyalman Widiana Bourdeau. Ebyen, rete la, pa deplase, si w pa ka kanpe pran ti chèz ba w chita, si w pa ka chita monte kabann ou alonje w pou w kapab gade videyo sa jiska lafen pou ka konn tout bagay. Avan m kòmanse, kòm dabitid, nou konnen mwen toujou pran yon ti tan pou mwen remèsye chak grenn fanatik fidèl k ap sipòte chanèl sa. Nenpòt kote ou ye nan mond lan, nan nenpòt kwen, mwen voye yon remèsiman ba ou. Mèsi pou like ou yo. Mèsi pou pataj ou yo. Mèsi pou kòmantè ou yo. Paske se jan de bagay sa yo ki ankouraje nou pou nou kontinye ansanm avèk travay ke n ap fè a. Yon remèsiman ki trè espesyal, m ap voye li bay chak grenn moun ki deja abòne ansanm avèk chanèl sa, ki deja fè pati de grand famiy sa ki se Claou Media. Nou deja a plis ke 15 mil abòne, ebyen plis ke 15 mil mèsi pou sipò nou. E m ap mande, ou menm ki fenk kwaze nou ki poko abòne, silvouplè abòne kounya la menm, voye zye w anba adwat videyo sa, w ap wè yon ti bouton wouj ki make subscribe oubyen s'abonner, klike sou li. Aprè w ap wè yon ti klòch ki monte, klike sou li ankò, retire l sou pèsonalize mete l sou tout, de fason pou YouTube ka toujou avèti w chak kon nou poste yon nouvèl videyo. Nou pap fè twòp pale anpil, ann al nan videyo a. E nou nan kesyon voice la, voice ki te pran lari, e kote se Kadachikòf ki te lage voice sa, e nan voice sa, e ou te pale kòmsi an defavè de Fednaelle, kote ou te menm ale kòmsi sou achitekti kòporèl li, ann di pou di li figi bobori, figi marinad, m pa sonje egzakteman kisa ou te di nan voice yo. Kounya la, nou bezwen konnen egzakteman rezon ki fè ou di sa, ki pwoblèm egzakteman ou gen ansanm avèk François Fednaelle, Se sa yo egzakteman nou bezwen konnen e lèw fin pale dabò kounya la aprè nou pral pozew kesyon. Banm diw cheri, m pa antre nan live lan pou tèt sa. M te tande jan dam nan tap pale talè an, m antre nan live la pou mwen pale de yon ti kras de Widiana sa kap pase a. M pa antre pou m ap vin klarifye. Banm diw, m pa antre pou m klarifye sa m te di sou Fednaelle, sa m pa di sou Fednaelle, paske m se sèl moun. Mwen m son moun ki cool. M renmen tout moun, tout moun se moun mwen, men depi yon moun depase lè bòn moun nan panse ke mwen menm Djoulie m pral fè èlmi pou li, li pap jwenn li nan menm. Ok, sa vle di ou pap fè ènmi pou Fednaelle. Eske Fednaelle pwopoze w ènmi avèk yon moun pou li? Mwen menm a Fednaelle nou te konn pale, Li t ap swiv mwen sou IG, Fednaelle te swiv mwen anvan, apre sa m vin swiv li antanke peyizan m. M te apresye Fednaelle pou tout sa k t ap pase l sou entènèt. M te gen kè sansib pou li. Pa rapò de sa k te konn ap pase l, lè zen yo te fenk ap pibliye sou Facebook. Ok, sa ret la. Epi lè m al nan fèt, lè m al nan fèt Westerlie, lè m gade nan demen m wè Fednaelle te swiv mwen, ok, m wè l te swiv mwen, m wè e mank de matirite, m wè l timoun toujou l apèl, tout sa moun. I'm live, oh! Men, Djoulie, èske gen yon bagay ki di w se paske ou te nan fèt Westerlie ki fè l unfollow w? Ya, paske kou m sot nan fèt la nan demen se m poste foto avèk Westerlie, mwen di Westerlie bòn fèt. Apre sa, m wè l unfollow m nan demen si Dye ve. E sa, sa. Bon, alò se lè sa ou wè sa, men ou pa konnen depi ki lè swa, kòmsi li te unfollow, ou pa konnen depi ki lè m ap swiv Fednaelle, paske m toujou wè lè li de swiv aktris yo, gen plizyè moun li de swiv, moun yo toujou ap di m sa, men ki, men, depi ou pa fè èlmi pou Fednaelle, Fednaelle ap èlmi avè w, yo toujou ap di, depi ou pa fè èlmi pou li, men kijan li ap èlmi avè w. M ap swiv li depi lè m wè l de swiv lòt aktris yo, tanzantan m ap swiv li pou m wè si l de swiv mwen, epi egzakteman lè m sot nan fèt Westerlie an nan demen m wè l de swiv mwen. M di, woy, Poukisa? Paske m al nan fèt Westerlie, m pa ka èlmi avèk moun pou moun. Epi tou, m pa fè live pou m di sa. Mwen voye voice yo ba Kadachikòf, mwen di, ah, Fednaelle e timoun li ye wi, paske gen lòt voice toujou, yo gen dwa pa mete lòt voice yo nan lari. Bagay m t ap pale byen, apre sa m fache, mwen di Fednaelle. Ou t ap pale, la, ou t ap pale byen de Fednaelle, men pa bliye, byen w ap pale de Fednaelle la, ou t ap pale l ansanm avèk yon pire ènmi Fednaelle ki se Kadachikòf. Trè byen, Claro. Ou la, Julie? M di ou t ap pale byen de Fednaelle avèk yonn nan pire ènmi Fednaelle, moun ki voye toya plis sou Fednaelle, yonn nan moun yo, ki se Kadachikòf. Sa vle di a tou moman sa ka chanje, paske nan moman ou t ap pale a, se pa t a Fednaelle ou t ap pale de Kadachikòf, men se de Se a Kadachikòf ou t ap pale de Fednaelle. Sa vle di ou t ap oblije mete w nan sans Kadachikòf. Kounye a la se pou di nou egzakteman ki kote w te rive. Alò kisa k ta pral pouse w pale kòmsi de figi bobori? Paske yon moun ou ka di tout bagay de yon moun, men rive pou di l gwo tèt, pou di l yon seri de bagay, pou di, ou konprann sa m di w la? Kounye a la se pou eksplike nou dosye sa yo. Non cheri, m pa vini la pou m ap esplike sa k te pase. Erè a gentan fèt, li fèt deja, that's it, ok. M pa gen pou m al pale, pou m al di nan sa. Claro, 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 eskize m wi. E, m pa gen pwoblèm non. E, Julie, bon, e, ou ka eksplike nou de gwoup WhatsApp sa, paske m gen tout done sa yo nan men m ki se les trois mousquetaires. E, e, kon, jan de konvèzasyon sa yo, se kòmsi. Ou pa, ban m di w. Twa moskitè a se Widiana ki te fè l. Se Widiana ki te fè l, mwen menm, Widiana, Minova. Nou 3, se Widiana ki te kreye gwoup lan. Ok? Nou te met tèt nou ansanm, nou 3 tankou yon fanmi. Pa kont nan gwoup sa, nou pale tout bagay nèt, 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 nèt. Tout tenten, tout malpwòpte pale nan gwoup lan. Menm nan gwoup sa, menm nan gwoup sa yo konn plede pale de Fednaelle, tout voice yo la. Paske voice sa yo pa ka siprime paske se yon gwoup a nou 3 li ye, sa vle di ni mwen menm, ni Fedna, nan, ni mwen menm, ni Minova, ni Widiana, nou tou le 3 nou gen voice sa yo, nou gen konvèzasyon sa yo. Enfòmasyon konfime. Ok, m gen yon kesyon pou, m gen yon kesyon pou li wi. Talè, talè, pako, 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 Lucia, men pako, kite, kite, kite Julie fin ateri. Nou tou le 3 nou gen voice sa yo. Widiana gen dwa pa gen yo ankò, paske telefòn li gen dwa te gen kèk pwoblèm. Men mwen menm, tout mesaj sa yo mwen gen, tout sa k pale byen de Fedna, tout sa k pale mal de Fedna, mwen gen tout. Talè, Sa vle di tout moun k ap opine. Julie, Eskize m wi Julie, èske pandan nan gon konvèsasyon nan gwoup sa, epi gen youn nan aktris yo, nan nou 3 ki di, sispann pale de Fedna, e si nou pa sispann l ap kite gwoup la? Èske Minova pa t fè deklarasyon nan gwoup la? E, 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 Minova, Minova te di sa wi, Minova di konsa, a, nou pale de Fednaelle, de Fednaelle twòp, si nou pa kite konvèsasyon sa, èske se voye yo voye? Èske se voye yo voye nou si nou pa. Mwen menm bagay ki t ap pase Ayiti m pa t konnen yo, se Mino, se Widiana ki te vin pale yo nan gwoup lan. Se Widiana. Mwen menm, mwen menm, kòm m pa konnen mò. Se Widiana ki te vin pale yo nan gwoup lan, bagay m pa t konnen. Medam yo lè yo fè bagay yo Ayiti m pa t konnen, se Widiana ki vin pale yo nan gwoup la. Vrèman vre, sa m gen voice sa nan gwoup lan, kote, kote Minova di. Ou p ap di Widiana. Kote Minova di, si nou pa, si bagay de Fednaelle la pa sispann l ap soti nan gwoup la. E Minova soti nan gwoup lan deja se remete, Widiana remete l ankò. Ou tande koze paske Widiana bezwen antrave Milova. Ou tande? Ou tande? Se pawòl, se pawòl, se pawòl, se pawòl Widiana di m sou Fednaelle ki vin fò m vin yon ti jan dezapresye. Lè l di m Fednaelle kraze pwojè l. Se la m te bezwen rive paske ou di Gon seri moun ki te nan antouraj Fednaelle kap vin di w yon seri de bagay de François Fednaelle ki fè w vin dezapresye li. Se paske E kounya la, ou presize pou nou se Widiana Bourdeau ki tap di bagay sa yo. Mwen menm mwen gen voice yo menm. Se paske pa rapò de jan lap pale de Fednaelle, li di Fednaelle toujou vle moun poste l, li pa janm vle poste moun, li toujou bezwen moun bere l, Li toujou panse son afè li. Se pa rapò de sa yap di de sa Fednaelle fè, ki fè mwen vin de kòmanse dezapresye Fednaelle. Ok, Djoulie banm di w yon bagay. E ban m di w yon bagay. M espere w tande byen sa m pral di w la e konprann. E nòmalman Fednaelle se pa, m pa pral defann Fednaelle pou m di l pral bezwen moun poste l. Yon senp foto konsa moun nan fè, ou pa t bezwen pou poste l. Men le moman ou, kòmsi moun nan ap pran yon nivo, ann di la, yo bay Fednaelle yon twofe. Si w se zanmi l, ou ka poste li. Ou konprann? Poste li pou twofe a, pou tit la, ou felisite li. Men si ou pa janm nan anyen, ou pa bagay. Men si ou te pran yon bagay tou, ou konprann, oubyen ou te fè yon eksplwa nan lavi w, oubyen ou te nan yon domèn ou te gradye, oubyen ou te marye, m panse l t ap poste. La, se moun nan m panse ki depase lè bòn, oubyen ki pa konprann sa k ap fèt la, paske Fednaelle se yon moun ki toujou ap travay, ou konprann? Ya. Paske yon senp foto, Fedna pa ka annik leve yon bon maten al poste Widiana. Ban m di yon bagay. Ban m di yon bagay. Ban m di yon bagay. Lè Widiana pale de Fednaelle, mwen di, mwen pa janm fye moun dou non, men m pa t panse si Fednaelle te nan eta sa. Sa vle di, an pakèt bagay ki pase an Ayiti, mwen konnen tout de Fednaelle. M pa pral di. Men jiska mentnan ou pa konn si se vre, si se pa vre, paske se ba ou y ap ba ou. Paske gon pwovèb ki di. Ban m di w, m pa ka konn si se vre, si se pa vre, se ban mwen y ap ban mwen. Ok. Tande byen sa m di w lan, sa vle di, ou nan yon gwoup ansanm avèk yon moun, moun nan zanmi w, l ap pale w de lòt la, men kisa lòt la fè l, omwen ou ka vin dezapresye. Mwen, m se yon moun konsa, m dezapresye moun nan yon ti moman. Èske w konprann byen sa m di w lan? Ok. Kounya la, kounya la, mwen genyen bagay de Widiana, m p ap poste yo. Ou konn poukisa m p ap poste yo? Paske mwen menm anvan m fè yon bagay, m toujou panse avèk tèt mwen si m te nan plas moun nan. Menm si m konnen yo pa t ap fè m mal wi, paske m se yon moun, mwen fè plis tan m Sendomeng, mwen pa nwi de sa moun ap di sou mwen. Mantalite m se mantalite dominikèn. Ou menm ou nan Sendomeng, gon seri de bagay ou pa kè de yo. M pa kè de sa moun di de mwen. Paske, di byen, di mal, y ap toujou pale de mwen. M pa gen pou m vin pwouve anyen. La sèl choz, lè medam yo t ap pale, mwen menm, mwen pa t janm konn di men ki nèg ki konn kouche m, men ki nèg ki pa konn kouche m, men ki atis ki konn plimen m, men ki atis ki pa konn plimen m, paske m pa gen atis nan Chen May lan k konn plimen m. Ok. E, Widiana ouvè bouch li, l ap di konsa. L ap di konsa ke, kòman mesye a rele? Woody Woodboy manje Minova, men l pa janm di ki atis li te di nou ki manje l. Sa w di m la? Sa vle di, se pa yon sèl atis ki manje Widiana. Widiana pran pòz li asmatik, e pa konsa moun asmatik. Lè w asmatik, gen de bagay ou pa sipoze fè. Gen de zon ou pa rantre ladan yo. Widiana pa yon sen. Minova pa sen non. Men se Widiana ki kòmanse anvan, se li ki anton, se li ki t al poste videyo ke m te ladann nan. Depi w ka kòmanse anvan, e paske w ka afwonte sa k ap vin aprè a. Èske w konprann sa m di w lan? Nou konprann, nou konprann. Ou mèt ale, wi. Se vibe nou t ap vibe, Widiana di konsa, li plimen avèk Izolan, li plimen avèk Macron. Sa se li menm k ap site non moun li plimen. Macron tou? Sa vle di gen plis atis m p ap site non yo pou m pa mete moun nan zen. Ok? Sa vle di gen plis atis ou di m wi Julie? Gen plis toujou. Sa vle di mwen m p ap site non atis pou m pa mete moun nan zen. Paske pou jiska prezan mwen di Mino, mwen di Widiana. Ban nou yon lòt ti kal, ban nou yon lòt ankò. Non, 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 non. Mwen di Widiana. Mwen di Ann kite sa, ou konn pou ki rezon nou pa twò rantre nan sa, paske Widiana nou konnen nan moman la li ansent, e pou yo pa di se nou menm ki kraze relasyon Widiana. M pa kwè nan ansent la, m pa kwè nan ansent, manzè toujou ap pwopòz rizèz ansent sa. E m gen bon detay de sou bagay ansent pa ansent. M konn istwa sa byen. Li pa ansent vre? Son istwa m konnen, son istwa, e pa premye fwa l ap di l ansent. Sa vle di yon bòz l ap fè? Se pa premye fwa, se pou moun ka gen pitye pou li, pou moun. Ki lè moun konn ap kriye ou fè live w ap kriye? Ki bagay sa? Se met fanm sou afwonte tout erè w fè yo. Ou pa refè yo demen si Dye vle ankò. Eskize m wi Claro, Julie, ban m di w bagay. So gon bagay m pa vle pase sou li. So, w ap pale la, se kòmsi m pa, mwen menm tout moun konnen mwen menm depi lòt jou mwen menm m ap flite Widiana. Men m pa vle tou, m pa vle tou, m pa vle tou pou menm tou pou w ap pwoteje Milova. Fò w konnen tou, m Ban m di w bagay. Ou konnen, ou konn sa fè m pa vin bat vant mwen la sou Milova? Paske Milova, e pa Milova ki t al poste videyo a. Wè si e Milova ki te fè kaka a? M t ap kanpe, m t ap di men kijan, men kijan. Ou konprann sa, m p ap pwoteje Milova. Dayè Milova, m konnen Milova a Widiana ansanm, yo te zanmi depi Ayiti, m pa t konn kòkòday yo. Èske w konprann sa m di w lan? Men kot erè a ye an, se la m mete. Julie, Julie, èske w raple w, èske w raple w, Widiana te ekri w, li te mande w konsa ke pa, pa, silvouplè, an nou kreke pou bon non, pliske yo ba nou non an. Jiskaske ou menm ou te reponn ou te di Widiana konsa ou pa fè fin dyab sa yo. Epi Widiana di ou. Mwen di w yon bagay byen. Sa pa anyen de move bagay mwen gen de Widiana. Yo toujou ap di se mwen ki madivin nan, pa vre? Yo toujou ap di se mwen ki madivin nan epi moun ki madivin sou entènèt yo, yo pa janm konnen yo. Mwen menm mwen rete nan ti nich mwen, se yo menm ki toujou ap mande m ann plimen, ann sesi, ann sela. Oh oh! Ou konprann sa m di w lan? Sa vle di, gen de prèv mwen gen, si m te poste yo, jan Widiana ap pran pòz li fè asmatik, ah, ah, li t ap mouri. Gen de bagay mwen gen, si m te poste yo, li t ap mouri. Mwen jis pa poste. Mwen m gen yo nan men m. Mwen jis pa poste mesaj yo, mwen pa poste voice Widiana. Pou plizyè rezon. M panse avèk tèt mwen, m panse avèk sè m, m panse avèk lòt bagay. Li gen dwa se kèk bagay yo fè nan dèyè l. Se konsa li ye, li gen mank de matirite, li timoun toujou. Manke, fò l anmase karaktè l. Ou konprann sa m di w la? Ki moun ou tan, ki moun ki tèt li bon? Ban m di w, ki moun tèt li bon li pral konyen avèk yon moun, li annik rive nan yon gwoup, li di l konyen a entèl. Li annik rele w nan apèl videyo, li di l te konyen a entèl. Ban m di w, kisa, ki felisitasyon sa gen ladan l? Claro gen bagay. Tande, tande. Tande, Julie, Julie, men kisa m vle, ah, men kisa m vle w konnen kounye a. Sa se analiz FBI, sa se analiz pa m. Analiz pa m kounye a la, ban m di w. Pa egzanp, wa sonje ke lè, lè, lè Widiana, lè Widiana te fin bloke Fed pèsonèl, epi li ale nan gwoup lè 3 moustiketè, li moutre ke l di konsa, a m fout bloke malpwopte al nève m. Lè li te vin di sa nan gwoup la. Kounye a, pandan l vin di sa nan gwoup la. Li rayi Fednaelle, yes, li rayi Fednaelle paske Fednaelle kraze. Yeah, exactement. Ok, li vin di sa nan gwoup la. Men kounye a, men sa m fè. Ke l vle l ou pa, se vre mwen menm, m gen prèv kote Milova ap desann, ap defann Fednaelle nan gwoup la. Men se vre, okòmansman, enfòmasyon. Okòmansman, nou tou le 3, nou tout t ap diskite kont Fednaelle. Sa e klè. Pa gen nou youn la, m pa, ke l vle l, e pa pou di w anyen m gen avèk nou non. Pa gen nou youn la, mwen menm, ni nou menm, ni Milova, ni Widiana, nou tout kont Fednaelle. M pap dakò yon moun di Milova pa kont. Se kòmsi nou tou le 3, ann pa bat pou n pa bay yon sèl moun pote chaj la, paske sa m gen nan men m yo la, m pa di Milova pa kont Fednaelle, sa se pwoblèm Milova ansanm avèk Fednaelle. Sa se pwoblèm yo te zanmi, sa pa enterese m. Ou konprann sa m di la? M te la, M te, bon, nan gwoup lan, moun ki t ap pale mal de Fednaelle, se Widiana lè l di konsa, gen de bagay, Wid, li, Milova pa, kòm, se kòmsi Fednaelle se yon mouton Fednaelle pa janm fè. On moun pa ka sen konsa, men men bon m pale, on moun pa ka sen konsa, tout sa yo di sou Fednaelle, Alò sa se Milova ki pran Fednaelle pou mouton an? Ya, sa vle di se Fednaelle ki mouton an, sa vle di Fednaelle mèt ap fè bagay ki mal la, tout moun ap plede pou li, Fednaelle pa janm fè epi e Fednaelle ki move moun nan. Lè moun Milova, sa e Milova k ap deklare. Tout tande byen wi, sa e pawòl Milova. Non, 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 sa se Widiana, nan fè m konfonn, sa se Widiana tifi k t ap kriye a e li menm k ap di sa. Depi lè Fednaelle kraze pwojè l la. An sa vle di, li montre Fednaelle pa mouton jan kòmsi moun entènèt la konprann li an. Ok, ok, ok. Li menm di konsa, lè bagay Jenny Queen avèk Fednaelle, Fednaelle te byen konnen Strong te avèk yo tou 2 a, se medam yo ki t ap konyen antre yo 3. Sa vle di, se li menm ki di tout bagay sa yo nan gwoup la, m pa t janm konnen bagay sa yo. Se lè l vin di konsa, m di, ah, Fednaelle inosan. M p ap lave tèt mwen non, paske mwen m p ap achte figi Fednaelle, m p ap achte bouda Fednaelle. M pa konn manje ka Fednaelle, m pa bezwen zanmi Fednaelle, m pa bezwen anyen de Fednaelle. Ok? Se li menm ki fè m konnen tout bagay ki te pase de Lyon. E, ah, m pa pale de bagay sa yo paske manzè pa anmède m. Men m vle fanatik li yo konnen manzè pa yon inosan k ap pran pòz kriye, l pran pòz asmatik li an. Si w konnen w pè pwoblèm konsa, Ou asmatik jan w ap di an. Èske w t ap pran yon videyo yon lòt moun ki asmatik ou pibliye l? Jamè. Hein? Jamè. Ou pa t ap pran yon videyo. E sa fè mwen menm se yon moun ki gen kè sansib, lè m ap gade live li an m pa gen pitye pou li. M te gen pitye pou li deja. M te gen pitye pou li lè l t ap mande, lè l t ap mande Milova padon. M te ekri Milova, m di yon moun mande w padon an piblik, fò w ka padone l. Èske w tande byen sa m ap di w la? Se nan epòk sa m te gen pitye pou manzè. Men aprè, jan m wè manzè ap fè manti, l ap site non H-Baby. L ap di konsa Milo pa te di konsa pou l al pran kòb pa l nan men nan men Forever. Tout sa yo se manti. Manzè te ka prive m. Konfime se manti l ap fè sou Tann, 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 e tann. E sa k fè, e sa k fè mwen menm, e la m ap tann non, paske m gen dosye enfòmasyon pa m nan men m. Tande byen, Djouli. Èske w pa konnen Milova te avèk Forever tout bon vre? Yo te gen yon plan biznis, son maryaj big. Ban m di w, bagay Forever, bagay sa yo m pa rantre ladan yo. Paske m pa vle w ap kraze yon sèl moun. Mwen pa vle pou w ap kraze yon sèl moun. Mwen pa vle pou, je répète. Ban m di w, Forever son gason, Milova son fanm. Ok, m te ka a Forever, Milova te ka a Forever, Widiana. Depi kilè Widiana pa t renmen kòb konsa yo ta di l al pran kòb. Bon, Widiana konn ap voye voice ban mwen lage yon diaspora nan men l. Kounya m gen voice yo la, pou Widiana ap vin di konsa l pa t ap pran kòb la. Widiana fè konnen l pa janm mande gason. Humm. Widiana konn ap voye voice la gon diaspora nan menm non fèm byen pase tou non. Kounya pou Widiana pou Milova ta di w. Pou Widiana ta di w konsa men Forever ap bay kòb ou pa ta al pran kòb paw. Kiyès ki egare nan moman sa ki pa ta pral pran kòb pa li? Manti sa l pap pase paske pat gen sak te pale yo pat voye l al pran kòb pa l. Paske jan yo konn di fanm egoyis tou, kòmsi m te nan yon sous epi m ap byen pran epi m ta pral fè yon moun deteri sous la sou mwen. Non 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 moun nan ka ap byen pase l voye al pran men e manti ki Widiana pa tap janm di non. Paske nan epòk la li te bezwen lajan li ta pral Ayiti li te bezwen kòb li tap toujou al pran. Pat gen bagay sa. Konvèsasyon forever Milova Widiana pa konnen yo. Se kounya Widiana ka ap chache kèk ti enfòmasyon pou l pale kaka, pou l mete H-baby, pou l mete lòt moun, pou l mete sesi, pou l mete Christoo. Mwen gen enfòmasyon de Widiana lè l ap pale de Christoo. Mwen gen screen nan la menm. Ok. Non Christoo ladan. Sa vle di Widiana pale de tout moun an jeneral. Ok. Ok. Men, men, men sèlman m pa vle ke m, tout sa m vle, paske w konnen mwen menm, m gen done pa m yo nan men m, sa e klè. Men tout sa m vle, m pa vle ke, m vle tout sa w ap pale yo pou w vin avèk prèv pa w. Bon m di w, wè tout sa m di yo la, tout sa k sot nan bouch mwen yo la, m gen prèv de tout. E anrejistre tout sa m ap di yo la. Jou Widiana ta fè yon live, li site non m, l ap pale tenten de mwen, kòm se medya l ap fè poste de mwen, m p ap reponn kenn medya. Paske ma sa son zen aktris avèk aktris. M pa pou kenn medya. On medya te mèt sote ponpe. On medya te mèt gon video y ap plimen m, li poste. On medya te mèt vin plimen m. Li fon bagay li vin plimen m. Medya a poste l. M pa ap reponn medya. Sa fè ou pa ap reponn li? Sa m siyen dèyè l. Sa m ap regle a se bagay aktris avèk aktris. Se pou Widiana mete grenn nan bouda l. Pou l vin pale de mwen sou entènèt lan, pou l vin pale de sa l konnen yo, pou mwen menm, pou m fè, pou m moutre tout moun li pale mal yo, sa l di sou tout aktris yo, sa l di sou tout moun nèt an jeneral. Ou tande byen sa m di lan? Li pa sipoze ap pran pòz se l ap vin kriye, fè moun ap panse moun se dyab, fè moun ap panse moun se bèt lèd, fè moun, ou pa, ou pa, ou pa pwason pa antre nan nas, ou on bon timoun w ap mande moun fè madivin. Oh oh! Ya, enfòmasyon sa m gen deja, m gen deja. Enfòmasyon lè l ap mande w fè madivin nan, m gen sa deja. Enben, si w be yon bon timoun konsa, poukisa w nan ekri yon jenn fanm parèy ou w ap di l an fè madivin? Poukisa? Sa m gen sa deja. Lè w se yon jèn fanm, ou toujou, ou konn sa k fè mal nan sa manzè fè yo? M p ap achte zen pou kenn moun, m p ap achte zen pou Minova. Dayè m pa konn kè Minova. M pa fè kenn moun konfyans. M rekonèt Minova depi 2000, depi 2016 n ap pale nan WhatsApp. Men ou ka wè m fè entèvyou mwen di m pi renmen vibe Widiana ke vibe Minova. M ka, m di l m paske Minova pa twò chouchoulin li menm. Èske w konprann sa m di la? M pa p achte zen pou li. M jis nève paske m te nan videyo a e gen dwa e te mwen ki te tonbe atè a, gen dwa e te mwen k asmatik lan, m te gen dwa tonbe m mouri. Paske Minova fè 3 zèdtan endispoze, m ap rele anbilans, li te gen dwa mouri nan men nou, yo mete nou nan prizon. Sa jis nève m antanke yon jèn fi ki te ansanm avè nou. N al nan klèb la, Minova peye. Widiana pa t menm gen kòb devan baryè a, se kòb mwen. Se pa bagay pou m ta repete. Li pa t gen kòb pou l peye antre a. Se mwen k peye antre a pou l al chita nan VIP a. Oh! Antouka, Widiana manje w nèt, Julie. Sa w ap di a w pa konnen. Ah, ou pa vle reponn li. Ou ri. Sa w ap di a w pa konnen. Pa kenn ki di m sou sa. E pou ansanm avèk nou, pou n ap byen trip, n ap fè live ansanm, n ap anbrase ansanm. Lòt la rive tonbe l malad. Se sa mwen vle moun yo mete nan tèt yo, yo te ka nan plas, m p ap pran pou Milova, yo te ka nan plas Milova. Lè yon moun pa gen konesans se de bagay diferan. M konprann. E m kwè Milova reyaji apre sa. L di se menm ti ponp sa k te nan men m wi lè w t ap fè videyo m nan. Enben, èske ou wè sa m konprann nan? E lè ou prale nan Demes TV, ou mete rad mwen sou ou, ou pran sandal Milova. E si l te remèt sandal la? Li pa remèt sandal, li pa remèt mwen rad mwen. E m pa, bagay sa yo m pa pale de yo paske m poko rive nan pozisyon. E sa fè m di nou m gen bagay pou jiska 1 an. Sa vle di sa fè m di w, manzè p ap ni oze l pou l al fè live pou l pale de Djoulie. Tèt chaje. E tout sa m ap di yo m gen son, m gen prèv. E m pa kyè de sa lòt moun ap di de mwen. Sa vle nenpòt bagay m fè mwen menm, nenpòt bagay mwen fè, nenpòt bagay mwen di, m ka annik kanpe m di yes m te fè l men poukisa, men poukisa m fè l. Sa vle di m son moun ki onèt. Bon, li pa remèt rad la. Sa vle di. Non li bagay sa ouvè m pa bezwen l ankò. Djoulie tande byen, tande byen Djoulie, sa vle di ke sa wap fèm konprann la, sa vle di lè Widiana di konsa ou di Woodboy kraze Milova, ok ki son ki son bon enfòmasyon kanmenm, e sa vle di ou sot di konsa Widiana li menm Izolan, li te di Izolan kraze l, sa vle di nou tou le 3 la, nou tou le 3 la, atis kraze nou tou le 3 la nèt, sa vle di nenpòt. M poko janm kraze avèk atis. Mino, e, Widiana ka, e, Milova ka di, lè Widiana t ap di ki valè atis ki frape l, li te mande, Djoulie sa w gen menm, ou pa gen moun ki kraze w menm? Milova ka di l. Mwen di non. Djoulie smart anpil. Djoulie sa smart anpil. Mwen di non, mwen menm, m pa gen atis ki kraze m mwen menm, paske m gentan konnen tout atis gen fwaye yo, se yon plimen m pral pèdi pou granmesi. Ok. Paske mwen m pa renmen, m pa mwen menm ki pral ouvè bòt mwen ba yon nèg pou demen se te si m wè l nan yon pwogram pou m pa ka anbrase l, pou m pa ka salye l madanm ni la. M pa fè vibe sa yo. Sa vle di afè Franco Love kraze a se manti. Franco Love kraze kiyès? Djoulie? Non, sa, ah, non. Djoulie? Non, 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 non. M konnen Roudiman kraze Roudiana. Oh! Sa vle di gen lòt atis toujou. Sa vle di, se li menm ki t ap di yo. Izolan kraze Widiana. Se li menm ki t ap di yo. Sa vle di se li menm ki t ap di yo, se pa moun ki t ap di yo pou li, se li menm ki t ap repete konbyen nèg ki frape l. M pa konn se nan stil dyòlè, pou yo ka konnen yo gen moun ki, li gen moun ki frape l, m pa konn se nan stil dyòlè l t ap di l, but li di l, bagay rizyèz, ap kriye, ou pa sou asmatik, m pral jwenn manman m an Ayiti, jan w pale manman w mal, w ap vin di sa, w pral jwenn manman w Ayiti. Pale manman mal wi w di. Manman k fè Widiana la pale l mal wi. Antouka, Widiana, pou dosye m konnen m gen nan men m. 2 patnè ou te poste dènyeman, lè w te pran pòz ou te gen pwoblèm avèk kalezo a. Pou bagay mwen gen nan men m sè m, ret nan wòl ou. Pase mwen mwen menm m pa anmède moun se ou ki te antre nan kòlèt mwen. Ou wè lè m al dwalte ansanm avè w la, ou pral Ayiti an, w ap fòse m pou achte yon ti grenn rad ban mwen, m di bebe non se ou k nan nesesite a, m pa nan nesesite a. Achte pou ou. Paske m pat vle, m pat vle w achte nan kòb lan, m pat panse se kòb Milova ki te pèdi an, m pat vle moun achte nan kòb pou lè yo fon maji, pou anyen pa rive m. Si w te sou mwen, w t ap konprann poukisa m te di w m pa bezwen rad la. Sa vle di w konnen Widiana pat gen kòb e kon l pral ale, li pwopoze w pou l achte rad pou ou. Nou al, mwen, li pat konn shop Dualte yo. Mwen mennen l al achte rad paske l pral Ayiti, li te mande m yon sèvis, m gen voice yo la. Epi pandan m nan shop lan, li di m, m mèt achte yon bagay pou ou, m di non bebe, se ou menm ki pral Ayiti, achte pou ou. M pat bezwen. Men Djoulie banm di w bagay. E Djoulie banm di w bagay, banm di w bagay. Tande byen. Pa egzanp, bon m pa konnen si w son aktris paske m pa konn ki pwojè w jwe, m pa konn gade feyton, m pa konn. Ya m son aktris, m fè nan desizyon, on feyton m te fè Chili ansanm avèk Dawonn. E nan desizyon yo rekonèt mwen. Desizyon se yon pakèt views, se desizyon, gras a desizyon ki fè Dawonn gen 200 k sou YouTube. Ok, desizyon fè 200 k, sa m pa. Ok, pa gen pwoblèm. Mwen pa gen pwoblèm. Mwen m pa t konn sa. Jodi a m konnen w se yon aktris. Pa gen pwoblèm. Men ban m di w byen, ki imaj ou panse lè tout zen sa yo, lè nou 3, lè 3 mousketè ansanm ki gen gwoup WhatsApp sa fè tout zen sa yo sou gwoup la, ki imaj ou panse nou bay sinema la? Ban m di w, sa vrèman lèd. Mwen menm ankò ki konn ap pale, m ap di medam yo sispann avèk zen an. Sa vrèman lèd avèk imaj n ap vann jounen jodi an, li pa bèl. Nan vizaj fanatik yo, nan vizaj sosyete a. Li vrèman lèd, li vrèman pa bèl, nou ka konprann sa. Se pa sèlman aktris yo ki konn fè zen. La a, nou ka pale ansanm avèk aktris yo pou mete dlo nan diven yo, paske atis ki konn chante yo konn ap fè zen tou, toujou gen malantandi. Ok, toujou gen ti pale anpil. Men, sa pou yo fè, se pou yo antann yo, pou yo bay zen an vag. Ap toujou gen ti zen. E se sa nou menm, majorite nan nou se sa nou renmen. Bon, medya osi pa gen zen sa fè. E trèt n ap fè lè n ap di nou pa renmen zen an, nou byen renmen l. Paske se zen an k fè nou fè plis followers, se zen. Mwen m pa nan trèt, m son moun ki dwat, ki dirèk. But konsèy m ka bay opoze a zen an, mwen menm depi jodi an, m poze, m p ap fè zen, tout on moun pa anmède m. Djoulie, pwofite di fanatik ou yo follow nou non, paske se zen an w ap ban nou la a, k ap fè yo follow nou. Follow yo, follow yo silvouplè, follow yo tout fanatik mwen yo. Men m gen Paske se nou ki separe tout zen k sou rezo a la. Mwen, m gen fanatik fidèl. Menm si m konnen gen nan nou e trèt nou ye nou pa renmen m, m konnen nou pa renmen m wi. Men m pa care. Ou menm ou fanatik yo. E sa k fè w bloke m nan Djoulie? E sa k fè w bloke m? M pa bloke w bebe nan kisa? Ban m di w, Djoulie te unfollow mwen jodi a, m leve m wè Djoulie follow, m pa di anyen. Ban m di w, mwen, ban m di w, konn kijan m ye, depi m annik klike m wè sou medya k ap poste bagay de aktris yo, m toujou follow yo. Depi m al nan paj ou, m wè se medya k ap poste bagay de atis, m follow yo. M pa rasis nan sans sa. Ou Non, ou te sou paj mwen deja, w ale, epi jodi a m wè w tounen back. M pa swiv sa, genlè e paske m konn ap deswiv anpe moun, m te tou deswiv ou pami les foul, m pa konnen. Men kounye a m re add ou ankò. Ou konprann? Depi se yon moun k ap poste bagay de atis yo, m toujou swiv yo. Ok. Ok, Julie, tout fanatik yo, follow FBI, follow Les Charmeurs e follow Claro Media. Talè a, M te wè yon papye transfè ke yon moun te voye yon kòb, m wè yo poste l, yo fouye l nan zen. Afè de afè biznis mwen avèk zen pa gen rapò. Sa se yon kliyan ki te achte nan men m, m voye rad yo ba li nan dwàn, rad yo pèdi, li jis, li jis ap fè kaka, l ap fè voksal, oubyen l pran rad yo, l pran pòz li pa jwenn yo, ap fè kaka, ap voye ti bagay papye transfè, voye pou poste, Julie voye vòlè kòb. Gen kliyan k achte rad nan men m, voye yo ba yo, yo jwenn rad yo, yo pran pòz yo pa jwenn yo, lè w gade sou TikTok, ou wè y ap byen pase ansanm avèk rad yo. Se poutèt sa w ap wè m fè biznis de Sendomeng, m pa voye rad aletranje ankò. Paske yo fè m gaspiye yon pakèt kòb, remèt yon pakèt lajan nan sans sa. Afè ti bagay transfè mwen ap poste, Julie vòlè kòb la, Julie pa vòlè. M pa konn vòlè afè moun. Ok. E mwen menm Julie, mwen menm, jiska avan ke mwen menm pèsonèlman m pral ale, so men sa m ap di w. So, m ap mande w tanpri silvouplè. Ok. So, m panse ke si mwen menm jodi a m pa t konnen ou di m ou se yon aktris, vrèman vre m pa t konn gade pwojè w paske m pa t konn anyen de ou nan bagay aktris. Ok? Men sou sa w sot di m nan la, E moun ki di m konsa, talè, moun ki di m konsa pou m al lekòl la, but pito ou mennen ti sè w ti frè w m ap ba w manje kèlke mwa a kòb lekòl la. Ban m di w yon bagay. Paske mwen menm, m wè, paske Julie, ou pa bezwen gade anba live la. Non, non, non. Poutèt kreyòl mwen di nan de twa de gòch, m wè gen moun ki panse lekòl m pa t ale. M pa t al lekòl poutèt sa. Pa bliye m fè plis tan m Sendomeng e espanyòl mwen plis pale, espanyòl mwen plis ekri. Si m pale kreyòl, m chwazi viv nan kominote ayisyen paske m fè kòl ansanm avèk ayisyen. Fòk nou respekte lè moun nan pale yon jan pou n admèt, pou n asepte l jan l ye a. Ok? Kòman fè lè yon blan pa pale kreyòl byen, l ap pale kaka, nou kontan n ap ri? Jan m ba nou nan n ap pran l konsa. Ok. Aksepte blan Julie jan blan Julie pale a, ok? Ya, paske m pa fin ayisyèn nèt, fò di moun yo sa. Ou fon pakèt tan Chili apre sa Sendomeng. Wi. Ya, m fè plis tan m Sendomeng, apre sa m al Chili, m retounen Sendomeng. Ya. Ok. E Julie banm jis pèsonèlman. FBI ou pa pase byen. FBI wap vire, wap vire FBI. Ya, nou pa tande m, nou pa tande m. Ale la. Non, ale la, ou bon wi. Ya, kounya banm di w byen Julie. So, si w son aktris jodi a ke kap fè woto, e map mande w rann mwen yon sèvis. Wi bebe, map tande w. Ou mèt pale cheri, ou mèt di m sa w vle. Rann mwen yon sèvis e gen de moun pa site non yo ankò. Ok. Kit ou byen, kit ou mal, pa site non yo ankò. Ok. Pase, banm di w, pa egzanp, lè w pran yon moun tankou Fedna, ki fè non l nan sinema a, e aktyèlman se li menm ki aktris moman k ap travay, ki fè tout tan l nan tounaj, konprann? Ou konprann sa m di w la wi, k ap travay trè di, ki fè tout tan l nan tounaj ap travay, epi yon bon jou maten konsa, epi l tande se yon lòt aktris k ap desann li konsa, so la l pa fè bèl pou sinema a. So youn nan bagay m ap di w ankò, e youn nan bagay m ap tann lakay ou, so m ta renmen ke mwen menm pèsonèlman, ou pa bezwen Se de moun Lagonav nou ye sèt, m aprann sa. So, tanpri, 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 tanpri. Ya, Fednaelle, Fednaelle soti magazen, Fednaelle soti magazen, mwen m soti nan Marikania, sa vle di, lakay li avèk lakay mwen ka 5 minit. Paske n ap fè fyète Lagonav, ok? Lè nou antann nou, se fyète Lagonav nou fè. Lè n ap evolye kòmsi n ap vann bèl imaj, se fyète Lagonav nou fè. Ok? Gen moun kòmsi k ap vin mete nou nan dezinyon, e moun yo yo menm se kraze y ap kraze nou. Poukisa kòmsi yon bon jou nou pa di a Julia Fednaelle ale Lagonav la n al fè yon bèl fèt? Ou konprann? E moun k ap Kòk la sou malad la, l ap mennen w Lagonav. Ap eseye kòmsi fè w pale lèd la, li pa nan avantaj ou ditou. Ya, Li pa nan, wè la, nou soti menm kote. Ou konprann? Nou soti menm kote. Pandan nou soti menm kote a, epi len ap desann lòt konsa. Bon, m pa ka di len, eskize m. Mino pa ekri m, wi, Mino pa ekri m, li di Julie, m pa renmen jan w pale de Fednaelle la non, y ap panse paske m gen amitye avè w la, se mwen ki fè w pale de Fednaelle konsa. Ou konn sa m voye di l? Mwen di Minova m gen vi pa m, ou gen vi pa w, jere biznis ou, m ap jere biznis mwen. Lè m te wè tifi a te deswiv mwen, m te vrèman nève. Se pa yon bagay m te fè live m te di an piblik, se yon bagay m te di an prive ansanm avèk yon moun. Moun nan chwazi mete l nan lari, li mete l ok, moun sa ki ka mande Fednaelle eskiz, se paske se pa t live m t al fè m te di sa ok, that's it. M di l mwen menm m poko janm di yon bagay. Èske se pa konesans Kardashikov ki fè sa? Paske lè ou kòmsi ou voye yon bagay prive bay yon moun epi moun nan li menm, Kòmsi san konsantman w li mete l nan lari. Ki mesaj ou ka voye bay Non, Kadachikov, ban m di w, Kadachikov ap fè travay li, kite l fè travay li, ke l aji avèk konsyans li, ke l fè sa l vle, ke l kontinye fè travay l ap fè a, m pa gen kenn, mwen m pa t janm panse nan vi m, pou tan m byen ansanm, pou tan m genyen, m ap pale ansanm avèk Kadachikov, pou tan m gen depi m rekonèt li, m gen respè pou li tankou se frè. M al pale yon bagay konsa avè l pou l mete nan lari, ke l kontinye fè travay li, ke sa l ap fè? M se sèl moun ki pa janm. Ke l aji avèk konsyans li, ke l fè sa l vle, jan l vle, jan lide l di l. M pa gen kenn konsèy m ap bay Kadachikov. Kadachikov granmoun, li konn sa k bon, li konn sa k pa bon. Ok. Ou konprann sa m di w lan? M konprann. Sa vle di, an konklizyon, nou vin konprann se Widiana ki monte tèt ou nan yon pakèt bagay, ki fè vin gon seri de bagay kòmsi lè moun ap di yo se entènèt la de Fednaelle, ou vin konprann se vre. Sa vle di, jiska mentnan ou pa ka konfime, ou pa ka di si se verite, si se pa verite. Si se pa verite. Non, m pa ka, Men si ou ta di yo kòmsi tande, oubyen swiv sa Widiana di ou yo, e ou t ap pran Fedna pou pi move moun. Mwen menm pèsonèlman, bon. Anben se sa, se vwala, vwala, se sa. Se kè m ki te vin fè m mal pou Widiana. Ki fè m te vin plis, m te vin plis ap pale lèd de Fednaelle. Ou pa ka jije yon sèl moun, se sa k vin genyen an. Lè w ap tande kòmsi yon sèl moun k ap pale a la, e moun k ap ba w detay yo, m pa kache di w, l ap mete nan lavi w. Ou konprann? En, en, mwen menm mwen m gen prèv pou sa yo, yo pa ka, ban m di w, mwen gen prèv pou yo, Widiana pa ka vin demanti m, paske m gen voice yo, m gen prèv. Li pa ka vin demanti m paske m gen tout voice yo la, li pa ka vin demanti m. Sa vle di si l fon live li demanti m, mwen m ap lage yo. Ok. Paske pa kite moun lòt kote vin met moun Lagonav nan divizyon la. Se pa kòmsi pitye m ap mande. Paske ou wè mwen menm ki soti, kòmsi m soti Gwo Mòn, e lè m rive Gwo Mòn, se tankou m gon lòt moun Gwo Mòn k ap evolye. M t ap renmen kòmsi, a yo di Claou, ann al fon bèl fèt Gwo Mòn. Menm si kòmsi nou pa t nan menm domèn, menm si kòmsi e sou entènèt la nou t ap challenge lòt. Fanatik yo di konsa talè. Fanatik yo di konsa se tankou se sèl Widiana k pale. Ban m di nou sa k fè, sa k fè m ka di Widiana pale anpil. Paske m toujou la lè Widiana ap pale, Milova toujou pè. Li toujou ap di m ap sòti wi, m ap kite tèl bagay m ka wè. Milova krent kèk bagay. Èske w konprann sa m di w lan? Li krent, li gendwa pa vle pale de Fednaelle. Li gen dwa krent. Men w pa ka di konsa se sèl Widiana k pale, se e Widiana, vwa Widiana ou nan gwoup lan la. E si lè m ap mete deyò mwen menm, m ap mete vwa Widiana, m ap mete vwa Milova deyò tou wi. Pou m moutre w m pa nan pa, m pa nan pa, m pa nan pati pri. E m ap mete vwa pa m yo tou. Ya, w ap mete konvèsasyon yo deyò. M ap mete tout konvèsasyon yo nèt. Pou tout bagay fini. Ya, sa vle di se sa fè m di Widiana, ou pa prason pa antre nan nas. Si li bezwen met tout bagay yo deyò, ke l fè live pou l di yon tenten sou mwen, whatever, sa l konnen, sa l pa konnen, evante yon bagay. Pa voye media, pa voye media. Planèt Info tou, Fabidou, m salye tout moun sa yo. Ke manzè annik evante yon bagay. Pa vin pran pòz ap kriye sou entènèt lan, pou fanatik yo pral gen kè pitye pou w ap pran pòz. Lè moun ap kriye, se ou wè moun k ap kriye bon kriye a, li pa kriye sou entènèt. Moun k ap kriye bon kriye, l kriye an prive, l pa fè videyo kriye a. Kriye moun ap montre moun w ap kriye, se kriye fake yo ye. Se pou moun ka gen pitye pou ou. Lè w fè yon bagay, fò w kanpe dèyè sa w fè a. Ou konprann sa m di w lan? Si w ap kriye, ou sipoze kriye dèyè telefòn nan, oubyen ou pa fè anyen, ou poze, ou pa di anyen. Paske mwen menm cheri, m pa t voye rele w vin pale pil kaka w. E pa trèt m trèt non, men mwen m sere pou moun ki sere pou moun. Si l pa t lage videyo a, m te parèt ladan nan, m pa t ap janm di anyen. Mwen sere pou moun ki sere pou moun. Si w gen kè pou pibliye tifi an pandan l endispoze, l tonbe asmatik lan, se konsa tou mwen m gen kè. M fè efò, m pa pibliye anyen. Nou wè m pa pibliye bagay yo, pa vre? Non, ou pa ou pa konn sa. Se pale m jis pale, pa vre? Ya. E wè mwen menm lè m ap mouri m ap konnen wi. Y ap voye kaka nan gwoup la m ret la m ap tande epi m di konsa. Wè, wè mwen menm m gon sen, m gon bon dyab. Moun pa ka manje m non. M gon bon dyab ansanm avè m paske mwen m renmen pale kaka m. Yo, li te gen dwa pale kaka la, l ap di moun kiyès ki plimen l. M te gen dwa di, ou konnen m anvi plimen a entèl. Sa w panse si m plimen a entèl? M te ka pale kaka sa pou m jis fè l santi l alèz, pou m te jis fè l santi l nan po l. Se pa kòmsi yon bagay mwen ta pral fè non, pou m jis fè l, pou m jis fè m, ou pa konn wè lè yon moun ap esplike w e vante tèt li de ou, ou vle fè moun nan santi l nan po l, ou e vante yon bagay ou di l? Ya, pou koze yo ka mache. Ok, pou koze yo ka mache. Sa pa t vini nan ide m menm pou m te envante kèk gason, pou m te envante kèk atis, pou m te di l men tèl bagay, men tèl bagay. Sèl sa m konnen mwen di, mwen di, ah, men m gen tèl entèl atis ki anvi plimen m wi, m gen tèl atis ki anvi, ah, ou gentan plimen avè l, ah, ou pa moun cheri. Poukisa w plimen avè l? Non, lè m te Ayiti a, l te mande m sa, m t ale nan baz Zwoblòd la, m bagay. La w ap pale de Izolan. A vin pran pòz kriye yo tap vann li yo te manti wi. Antoulèka ke mariw la pran li ranje w paske pa gen moun kap kap pran machin kraze sa. Ke nèg wa repare w li mete w sou moun li fè w chanje. Ou ka chanje cheri. Fè moun yo wont, fè moun entènèt wont, chanje. FBI ou tande koze? Èske w wè jan l gen kran an? Èske w wè jan l gen kran M tande wi. Èske w wè jan l gen kran? Èske w wè jan l gen kran pou l ap di konsa? E Minova konyen avèk Woody. Minova te di Woody gen ti zozo. Poukisa li menm li pa di nou l konyen a Izolan? Poukisa li pa di nou l te di nou l konyen a Marco? E konyen a Woody man. Wi, poukisa l pa gen kran pou l di nou sa? Li konyen a Koko tou, nèg ki met sentiwon nan tèt lan. Poukisa l pa gen kran pou l te di? Koko? Poukisa li menm li pa di sa tou? Poukisa se sa l chwazi l di? Tchuip pou li. Si l pa t vle pawòl pran lari, li pa t ap vin fè live pou l ap di sa, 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 sa k te pale. FBI. Se konsa wi. Luciana kòmsi li gen yon mantalite timoun. Bon, konnen w pral di sa, men w konnen tou, ou konn kisa w di, ou konn kisa w fè. Ou konn sa m ap imajine, kòman ke li pral aprann bagay sa yo la menm? Mwen menm, vye koko, vye koko sou kay. Bagay pase, ke li pa ka bay tèt li pwoblèm pou bagay pase. Non, ou pa konn kòman l delave tèt li devan Kelly, ou pa konn konbyen manti l bay Kelly. Ou konprann? Lè bagay la se pase, se lè w pa pale de li, se lè kòmsi ou pa t vin monte tèt moun nan vin montre w se ti lèzanj, ou konprann? Paske Widiana fè w konprann gon pakèt dosye se nou k mete yo sou do l. Wè mwen menm, nan plas mwen, nan plas manzè, si m te nan plas manzè, m pa t ap live, m pa t ap di anyen, paske ou pa dwat. Lè w pa dwat, ou pa cho. Si w cho, fò w ka tann lè sa k ap vini an. Mwen menm, nou konn sa m te anvi di, mesye. Mwen mwen menm, m pile 13 mwen, m pa pile 14 mwen. Gen anpil moun, anpil atis, anpil moun ki fè entèvyou ansanm avè m, y ap mande m plimen, ban m ti mo fransè, anmède m, pran pòz zuzu yo, pran m toujou di non cheri, m pa wè poukisa m pral pèdi grenn konyen an, paske m konnen w gen madanm, ou gen mennaj, m p ap ka konyen avè w, m konyen a mennaj mwen sèlman. Sou mennaj mwen m ka konyen. Vye koko kraze wi. Vye koko kraze. Ou fasil fasil koko pou moute dlo a. Fasil fasil. Ok. Mesye nou konnen kisa m te anvi poze Djoulie. Djoulie sa ka fèt? M salye w. M anfòm cheri. E tankou tout medam sa yo k ap fè tout salte sa yo Djoulie. E si w ta gen yon si w ta gen yon konsèy ou ta anvi ba yo, kisa l t ap ye? Konsèy mwen m ap bay medam yo, depi yon nèg mande nou plimen ansanm avèk li, toujou panse se yon moun ki voye l. Paske si w mete mantalite sa nan tèt ou, w ap serye, w ap kenbe dinite w. Paske depi w vin panse se yon moun ki voye l, w ap poze w. Like, moun nan ki bezwen kouche w la, se pa bezwen l bezwen w paske moun nan gen vi pa l deja. Moun nan jis ap chache yon anmizman pou l anmize l. Plis karaktè. M pa konn poukisa medam yo fè l, e pa lajan yo jwenn ladann lè yo fè l. Plis karaktè, paske moun nan p ap mete zam sou ou pou l plimen ansanm avèk ou. Ou konprann? M pa di moun pa fè bouzen non, fè l pou yon bezwen. Pa fè l pou griyen dan paske entèl rele entèl. Paske menm jan tout moun konn entèl la, yo konnen w tou. Tout moun konnen w tou. Sa e klè. Ok. M bay rezon an, ou se atis, li se atis, nou tout se atis, chak moun atis nan kan pa yo, nan stil pa yo, nan fason pa yo. Ok. Sa yon vibe yon konyen te ye? Sa yon konyen, yon konyen depi w fin voye w, depi w fin voye w nève, ou pa wè poukisa feeling konyen an te la. Sa vle di poukisa yon jenn fanm pa ka kenbe tèt li? Ok la, Djoulie, jiska prezan m pa gen pwoblèm avèk ou. Men èske medam sa yo pou ou menm, èske ou panse se zenyèz y ap fè oubyen y ap regle bagay feyton? A e zenyèz ye, sa pa gen, pa gen feyton la. Feyton an pase limit. Pa gen feyton la. Men, ann ale Djoulie, e gen ladan gen ladan yo ki se zanmi w, Poukisa w pa di yo retire kò yo nan afè bagay Mwen fè sa wi, mwen pale avèk mwen pale avèk Minova deja. Mwen di Minova nan sa w ye a, ou son bèl timoun, ou te fè esperyans ansanm avèk Widiana deja sa pat mache, swa nou antann nou oubyen w konsantre w sou travay ou, ou bay moun yo fanatik yo yon lòt imaj. Ok. Ok, ou renmen feyton, travay feyton, fon poze sou zen an. Yo te gentan pale m, yo te di konsa depi m antre nan fouk m ap nan zen, yo te gentan pale m, men mwen m te toujou di yo, yo tout ka di w sa. M te toujou di yo, nou antre nan kòlèt mwen, zen m pa janm piti. Pa anmède m, pa fouye m nan zen. Sofia chérie, anfòm? Ok. Ok. Tanbyen, tande, Djoulie eksize m wi. Mwen menm pèsonèlman, mwen reyali, Claro, m pral ale, reyalite m pral ale. So, mwen menm pèsonèlman, men sa m ap di jiskavan m ale. Tankou, tankou medam sa yo k ap fè zen, aktris sa yo ki chita ap fè zen, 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 zen. Èske tou, lè w ap pale avè yo, paske mwen menm, lè m gen screenshot lè 3 mosketè yo, m gen yo, m ap gade yo. Cheri, si m ta voye screen ba ou, si m ta voye voice ba ou, jan m pale. Talè wi. Talè wi Djoulie, kite m pale wi Djoulie. Men èske kounya la tou, ou pa te ka ba yo de konsèy, di medam sa n ap fè yo p ap bon pou sinema a, ann fè al fè boutik, vann pwodui kosmetik, jan n ap fè a, vann bagay an liy, l ap plis itil nou, l ap rantre plis kòb ke zen sa n ap fè a. Nou te di sa, mwen te di, wè lè, ban m di w, wè lè zen, Mino, wè lè zen Widiana avèk Kalezo a dènyèman an, Se pa kalezo ki te poste foto yo, se pa kalezo ki te poste video yo, se menm widiana ki bay video yo avèk foto yo pou poste. Ok. Mwen di konsa, ki imaj wap vann la, poukisa wap ou menm ankò wap poste foto yo a video yo? Poukisa ou menm ankò kap bay yo epi tou wap di e kalezo kap mete w nan zen? E gen lòt bagay m te ka di wi, m pa vle mete kalezo nan pwoblèm. M pa vle ba Bagay movie sa yo twò salte menn. Men, Bagay sa twò santi kri m te di konsa, poukisa w di w pap fè zen, ou pap sesi, anvan yon moun di w yon bagay an prive, ou gentan kouri sou entènèt ansanm avè l. Gen bagay ki te ka jije an, ki te ka an prive. Èske w konprann sa m di w lan? Ya. Ou wè lè m te fè live mwen te di konsa, ou wè lè m te fè live mwen te di konsa, Widiana fè lanmou avèk Kelly e nonm lap site a. Se nan stil blag mwen te fèl wi. Se nan stil blag mwen te fèl. Widiana te ka ekrim. Widiana te ka ekrim. Li di Djoulie, sa w di an m pa renmen l non, pa di sa ankò Kelly fache. Men poukisa li rele lòt moun, lap voye voice, lap di betiz, lap pale lèd de mwen. Men poukisa moun nan Tèt chaje. ap plede rele m la? Djoulie m te gen sa pou m mande w, paske nan entèvyou ou te fè talè, alò sa sa Demiex te poste talè a, m t ap gade li, e lè w ap pale, kòmsi m wè w pale tankou yon boss lady. Èske se paske ou gen dosye sou Widiana oubyen se konsa w ye menm? Cheri ou ka wè e konsa m pale, m tou, m otoritè anpil. Pa kont se pa yon move moun mwen move moun non, fason an jis nan mwen, la, m pa ka chanje l, m otoritè, m pale konsa. Se pa poutèt prèv yo paske m pa t ap janm al poste yo. M pa janm blese moun fon konsa. Si l pa t poste videyo a, m pa t ap janm di bagay sa m di yo. Se li k nève m, tout moun entènèt pral panse se mwen menm ki pwoblèm nan, se mwen ki move moun nan, epi move moun nan se li menm. Se paske m nève ki fè m di yo, malgre m nève, m pa janm poste anyen, gen moun ki t ap gentan poste. Ok. Men, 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 fò, fò, fò. Bagay apre sa m regrèt ke m te fè l. Non. M toujou fè yon bagay pou m kanpe dèyè l, pou m pa janm regrèt, pou m pa janm desann tèt mwen devan wa, devan moun. E sa k fè w wè m pa poste anyen de li, mwen ba l chans lan pou l korije erè ke l fè an. Ok. Èske w konprann sa m di w lan? Antouka. Men l ap site non Christoo nan afè l, yon bagay ki pa menm. Ou pa ka ap mete, ou ap chache moun w ap fouye. Ou pa ka ap met lòt moun nan. Paske l fouye HBB nan koze a tou. Anben sa m di w, ou pa ka ap chache moun HBB la, Christoo la. Li pa ka fouye HBB, li pa ka fouye Christoo. Paske moun sa yo pa t nan zen an, poukisa l ap chache moun pou l mete ansanm avèk li? Sèl sa ki bèl bagay manzè te di nan gwoup la, timoun m pa ta renmen nou nan zen pou nou kenbe tèt nou a nou 3. M ouvè bouch mwen, m di sa k ka mete nou nan zen? Kisa k pral ba nou pwoblèm? Se Kelly ki fè tout bagay sa. Men èske misye son masisi vre? Se Kelly ki mete tout divizyon sa yo, se Kelly ki mete tout zen sa yo. Lè w gen yon fanm nan men w, ou sipoze, ou bezwen fanm nan chanje, Ou te gentan jwenn li yon jan, w ap chanje l pezape, pezape. Si w te gentan asepte l, pran l konsa, w ap rete avèk fanm ou an konsa, w ap chanje l pezape. Men w pa ka, yo pa chanje moun nan demen a, nan jodi a demen. Afè moun k ap di Kelly gen 3 mwa a Widiana, yo poko gen 3 mwa. Se pandan Widiana al Ayiti an l renmen a Kelly. Yo poko gen 3 mwa ansanm. Joly gen anpil rimè kap sikile yo di misye masisi eske se vre ou pa konn Bon li ka masisi vre paske tout lasent jounen yon moun ap pede gouye sou entènèt fè kaka bagay ou konn wè gason djanm ap fè tout tenten sa yo. Ok. Li ka masisi vre. Paske yon moun ou pa ka tout lasent jounen wap fè pil tenten sa yo wap fè zen sou entènèt ou ka masisi. Ya, se sa m t ap di, e, si kèk moun ofanse pou sa, pou kèk bagay m ap di, tanperaman m se konsa, se konsa m pale. Gen de fwa m di yon bagay se ranse m ap ranse, se blag m ap fè. Ke nou abitye avè l, ke n aksepte l jan l ye a, n ap oblije pran l konsa paske se fason m, m pa ka chanje l pou kenn moun. Ok, Nan tout sa w t ap di yo la, Joly, Se yon sèl bagay ki deranje mwen. E alò se pa pandan w t ap pale a non, se bagay kesyon sou Fednaelle la, konprann, e jan voice la te ye a, e se sèlman sa k deranje mwen. Paske m pa ka wè kòmsi pou nou soti menm kote, epi kòmsi pou kite kòmsi yon lòt moun pran tèt ou. E Widiana m panse ou menm ou trè entèlijant ou te gentan konnen sa ka pwodui, ou konprann, m pa panse w te ka kite sa mennen w. E tou, gen bagay ou konn pral pale, ou ka toujou pale l avèk yon lòt moun, men lè w pral pale l kòmsi avèk yon pire ènmi moun nan, M pa t panse, bon m di w, pou jan m byen avèk misye, m pa t panse l t ap mete voice yo nan lari. Menm si yo ta di misye t ap fè sa, m pa t kwè paske m te konsidere l tankou frè m. Ou konprann sa m di w lan? M konn ap mande misye konsèy, m konn ap pale avè l. Ou konprann sa m di? M konn ap menm di a m razè voye ti kòb ban m la non, sa w ap bay sè w la. M konn ap plede anmède l nan sans sa, paske l konn ap plede bay kòb sou entènèt ap bay iPhone. M toujou ap di w, ou toujou ap bay iPhone, ou pa janm ban mwen iPhone. M pa kache di nou sa, nou konn pale yon pakèt radòt. Men mwen m pa kyè ke li poste tout, paske mwen menm, li pa, li, sa l ap poste yo, m pa kyè de yo, paske pa anyen serye yo ye. Men se yon moun mwen cool ansanm avè l, m ap rele moun nan bebe, cheri, doudou, manje, swa fè l al nan travay, l ap rele m. Men pa bliye sa li menm li ka pa deranje w Djouly men l deranje fanatik li deranje yon pakèt moun e ap gen moun kòmsi ki se fanatik ou tou ke l deranje paske nòmalman pa bliye moun ki fanatik ou yo pa sèlman fanatik pa w. Ou genlè pa tande sa m di w lan. Si m te fè yon live, m te pale lèd de Fednaelle, m t ap eskize m. Men se yon moun mwen te di sa an prive, moun nan li mete yo deyò, l chwazi mete yo deyò, sa se moun nan. Men mwen m pa gen pou m ap vin mande kenn moun padon, m pa janm desann mwen devan moun. Non, alò nou pa nan lojik mande padon. Men m panse, kòmsi avèk tout senserite, ou menm ou cool, ou konprann? Yeah, m cool. E, Claro, Claro, Doudoune mande m pou m save live la. E pa sou paj mwen, sou paj Claro Media l fèt, Claro, ou menm ki konnen si w ap save li ou pa. Anpil moun ap mande pou save li. Non, depi talè Doudoune ap di sa vre. M ka pral save li la. Save li. Ou konprann? Claro Media ap fè sa Doudoune, ok? E, tèt chaje, wi, tèt chaje. Antoulèka, Djouly, so, ou te manyen. Bagay yo anpil, Djouly, so, ke medam yo a degaje yo. Medam yo a degaje yo. E, pa gen pwoblèm. So, Claro. Ou tande tout bagay ki pale. Clau, Clau. Ok. So, ou di yon pakèt la e nou poze w kesyon, ou reponn e gen lòt moun kòm sa k ap monte nan tèt nou, sa tout bagay k ap monte nou a lide. Fè sou nou, konprann, e m ta sou nan sou. Paske, Djoulie, kòmsi pou nivo m wè w entèlijan, ou pa moun pou ta nan ap bif a Widiana. Paske, ou ka responsab lanmò Widiana. Ou ka responsab lanmò Widiana. Paske, lè w tande Widiana mouri, epi se a Djoulie l te nan bif wi ki fè l mouri an. Diana pa t mouri paske lè foto koko l te nan lari an l pa t mouri. Sa pa ka tiye l. Se doun ak toudoun mi yo pa. Si foto koko Widiana te nan lari an l pa t mouri, sa pa ka tiye Widiana. Widiana, ban m di w yon bagay. Ban m di w yon bagay. Lè koko Widiana te nan lari an l pa t mouri, sa pa ka touye Widiana. Widiana ap retire mantalite timoun sa nan li. Anvan yon bagay li gentan al fè pòs, anvan yon bagay ou gentan al met videyo deyò. L ap retire l nan li dat sèt epi tout moun ap respekte l. Depi w bay tèt ou respè a pa gen moun k ap ba ou l. M dakò, m dakò. Ok.